Bonjour, bonswa tout moun. M espere ke nou tout anfòm. Mwen menm sa va trè byen. Mwen kontan retwouve nou nan nouvèl videyo sa. Jodi a mwen pote pou nou nan videyo sa 3 rezon ki kapab pèmèt yon fi pa kab ansent, li pa kab fè timoun. E m ap pwofite espas sa pou m di yon gran mèsi a tout ansyen abone m yo e pou m di byenvini a nouvo yo. Si toutfwa ou menm w ap gade videyo sa, se pou la premyè fwa ou pase sou chanèl la, se apati de videyo sa ou rantre sou chanèl la, mwen envite w pou abone. Pou abone, w ap jis ale sou bouton ki ekri s'abonner a, w ap klike sou li epi w ap abone. Lè w fin abone, kounye a la fò w toujou sonje pou aktive ti klòch la pou kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa mwen pibliye yon nouvèl videyo. Rete branche, m ap retounen aprè poz la. Pa deplase non, m ap vini. Youn nan premye rezon ki ka fè yon fi pa kab ansent, se enfeksyon. Yon enfeksyon ki mal trete, li kapab fè w pa ka fè pitit. Yon enfeksyon tou ki pa trete kapab fè w pa ka tonbe ansent. E sa k fè lè nou gen enfeksyon yo, se pa tan kouri achte de twa antibyotik nou bwè, oubyen nou jwenn yon moun ki di, a m te gen enfeksyon sa a wi, m te pran tèl medikaman, men non, se pou al kay doktè. Doktè ap wè ki tip de enfeksyon w genyen, kounye a lè sa a l ap ba w medikaman ki pou trete l. Paske depi enfeksyon an li pa byen trete, e sa kab pèmèt ou pa fè pitit. Si ou pa trete l tou, l rete l vin kwonik, sa ka pèmèt osi ou pa ka fè pitit. Lè w gen enfeksyon, se ale kay doktè pou yo ba w antibyotik, pou yo fè egzamen pou ou, pou w ka trete enfeksyon an. Dezyèm rezon ki kab fè yon fi pa fè pitit, se si li genyen fibwòm. Fibwòm nan se youn nan rezon ki konn fè medam yo pa fè timoun. E se pa dan tou lè ka, gen moun ki gen fibwòm e li ansent nòmalman. Sa pral depan de ki dimansyon, ki gwosè fibwòm lan, epi ki kote li pozisyone nan matris anndan fi a nan iteris la. Twazyèm rezon ki kapab fè yon fi pa fè pitit se yon maladi yo rele andometriyoz. Lè w gen maladi sa, li ba w anpil gwo doulè, vant fè mal. Si w soufri maladi sa, sa ka pèmèt, sa ka, m pa di a 100 pousan ou pa ka ansent, men li ap vrèman difisil pou tonbe ansent. Sa kab rive tou, ou ansent, ok? Men se yon maladi, lè moun nan li genyen l, sa konn yon ti jan ekate chans li pou li tonbe ansent. Anfen, se 3 rezon sa yo mwen te pote pou nou. Si toutfwa nou menm nou konnen lòt rezon ki kapab fè yon fi pa ka fè pitit, n ap ekri l nan kòmantè a pou mwen. Vwala, m espere ke videyo a te fè nou plezi. Si li te fè nou plezi, pa bliye like l, kòmante l, sa toujou fè m anpil plezi pou mwen li kòmantè nou e pou mwen reponn yo. M ale, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Babay!